Jovenel Moïse. Pou mwen menm, se nèg pati politik ki te pwòch prezidan Jovenel Moïse yo, ki bezwen sipòte Ariel, epi yo lage mouvman an bay Jero. Yo kite Jero pale sou li. Paske, yon pati, yon estrikti politik ki gen KID, ki gen konsansyòm, ki gen prèske ansanm, nou te konn tande y ap pale prè de 18 pati politik. Yo tout sa yo te regwoupe andedan Eskwad Demokratik. Nou te mete Eskwad Demokratik kanpe nan objektif pou nou te konsolide prezidan Jovenel Moïse fas a opozisyon pou nou te mennen batay lòk la. Ò, prezidan Jovenel Moïse te konn gen yon ansanm de rankont avèk Eskwad Demokratik. Tout minis defans lan, tout se manm moun ki fè pati Eskwad Demokratik. Ou wè yo kite Jero ap fè sa avèk Eskwad Demokratik, ou a oken moman de la dire, pa janm gon nòt ki soti ki di ke misye pa manm Eskwad Demokratik, ki pa gen dwa pran pawòl nan non Eskwad Demokratik. Sa vle di otomatikman w ap konprann, se ansanm de pati politik k ap chèche manje yo te regwoupe andedan Eskwad Demokratik lan, ki mete Jero, lè yo gade Jero se yon moun ki gen pwoblèm nan tèt, ok, se pa yon moun ki fin, moun pa di moun moun fou, konprann sa m vle di w, pa respè, ou pa di moun moun fou, men se yon nèg ke m konnen ki te gen ti pwoblèm, non sèlman ti pwoblèm, men ki te gen ti pwoblèm lamanjay tou, ou konprann? Sa vle di yo vin rann kont, yo estime feblès misye, gen de bagay se sèl li ki ka fè l, e se sa k fè ou wè se misye ki pale nan non Eskwad Demokratik. Men afè kesyon y ap di w, ou bouje kò w pran sanksyon, fò w wè se yon moun ki gen yon ti pwoblèm mantal. Sa vle di, si mwen m te pran Jero o serye, ou t ap wè se mwen ki t ap afwonte l. Ok? E dezyèmman, FONODH, ki se Front National des Organisations de Résistance pour Haïti Stable Démocratique, se anndan Eskwad Demokratik, se fondatè Eskwad Demokratik. Men, mwen rekonèt, m pa sèlman òganizasyon ki te fonde Eskwad Demokratik, mwen di si tout dirijan politik ki te gen minis nan gouvènman Jovenel Moïse aksepte pou yo fè Jero, Clinton, Clinton Louis, se manm Eskwad Demokratik. Fednel Monchéry, okontrè tout dènye konferans mwen se nan lokal Fednel Monchéry yo t ap fèt. Sa vle di m vin konprann gen de moun ki an difikilte, difikilte politik, gen dwa gen difikilte ekonomik, gen dwa se difikilte ekonomik, chak moun gon difikilte, yo di bon, yo pa vle pou y al anfas Ariel Henry, depi w gen grenn zanno kay ou fè, ou p ap kanpe goumen anfas Ariel. Paske Ariel met anpil kòb deyò. Se kòb ou wè k fè silans lari a. Se pa renmen moun yo renmen Ariel. Laprèv, ou wè Moïse annik sekwe kò l, ou wè yo lage Jero ap di, misye te, men Moïse Jean Charles nan gouvènman avèk nou, Moïse Jean Charles te la avèk nou. Sa vle di se yon fason, kounye a lòt nèg ki pa vle Jero di entèl la tou. Kounye a tout moun fè silans. Men sa m bezwen nou konprann, nan jou k ap vini yo, mobilizasyon apati de 7 jen k ap vini an, gen de mobilizasyon k pral antanmen pou nou kapab abouti, 1 a komemorasyon an, pou nou fini nan komemorasyon an, e apre komemorasyon asasina Jovenel Moïse, mobilizasyon an pral tanmen. Sa vle di moun ki pa kosyone asasina Jovenel Moïse, moun ki pa nan vòlè, ki pa kosyone, ki pa konsolide federasyon kriminèl ki la a, yo pral gen pou asime responsablite yo. Paske tout konnen, nou tout konnen. E nou antann sou sa. Tout tranzisyon pa janm dire plis ke 2 zan an Ayiti, pa vre? Depi Ariel travèse 2 zan, se pral yon lòt konba. Paske kounye a, nou pral goumen kont diktati. Sa vle di, èske kominote entènasyonal la dakò jodi a, yo te goumen kont Jean-Claude Duvalier, swadizan diktatè, epi jodi a yo menm yo. Men jan ou di, yo pral fè eleksyon, wi, se ta yo te chita anlè Ariel p ap fè eleksyon. Ariel p ap fè eleksyon. Ok? Piga nou kwè. Menm lè nèg ou tande y ap mete CPC, se yon fason pou detounen, pou fè mastibasyon. Se yon sèl bagay Ariel ap regle a tou pou yo chak semèn pase nan yon otèl, sa k fwote, pandan yo fwote, yo pral fè 2, 3 jou pa tande yo, y ap tann blesi a geri. Apre sa, y ap retounen. Se fwote y ap mache fwote. Men p ap gen kesyon eleksyon, e pa vre ditou. Mèsi.